Salut mes amours, kòman nou ye? Nou ka remake ke se Manbo Chama, aktris pa nou an. Jan yo wè m nan konsa m danje, manbo, m gen pwoblèm vin kay ou la. Ou pa se pale m ap pale m ap di pou. M pa t vle kòmanse konsa w ta di m sa. Antouka, nou konn bagay la deja. Se La puissance de Dieu k ap fè hit la, nou bezwen plis abòne, nou bezwen plis like, pataje. Coucou mes amours. Si yo pa vle Manbo Chama, jan yo vle abòne a, n ap lage ti jan nan mouda yo. N ap manje yo cheri. Nou renmen nou. Salut. Coucou mes amours, jan n ap gade a la, se aktris pa nou an Lova. M konnen nou renmen feyiton sa anpil e nou renmen aktris nou an anpil, men si nou renmen m, pa bliye abòne, pataje, like feyiton an e pa bliye kite yon grenn kòmantè pou nou. Ay! Diana! Aleisha, kòman w ye? M anfòm wi, ou pa tande La puissance de Dieu sa n ap Oh, m tande l wi. Tèt chaje. Oh, oh, apa w t ap gade nou? An pasan m se Leisha, atis pa w la. Non pa m se Diana. Nou pote yon nouvèl pwojè pou nou ki se La puissance de Dieu. Pa bliye pataje epi like, abòne epi pa bliye kite yon grenn kòmantè pou nou. Ciao. Mèsi. Bondye fè m jwenn pitit fi m nan non. Pitit fi m nan manke m anpil wi. Tout kote m mande, m pa ka jwenn moun ki di m yo ki kote pitit fi m nan ye. Oh Bondye. Demwazèl. Bonswa madam. Bonswa, kòman w ye? Mwen byen, ou menm? Mwen anfòm gras a Dye. Sa w gen yon tris konsa w ap mache mò dezole wi. Ou pa ta renmen fè yon ti chita bò kote m nan? Ban m fè yon ti chita. M pa rete. Sa w gen yon tris konsa demwazèl, pale avèk mwen non. Se nan yon òfelina m te ye, epi m te gen yon zanmi m ki te rele Youz. A w etone w konn nonl nan? Non, paske m gen yon ti pitit, pitit mwen an m ap chèche a, se Youz li rele tou. Se nan òfelina m te bay li, bon m pase m mande pou li paske m te kite peyi a, yo di m òfelina kraze, gen yon evènman k te pase. Wi, te gen yon evènman ki te pase, bandi te antre, te tire tout moun. Men mwen menm, Bondye te pote m lavi, m t al pou lopital avè m, epi m pa t mouri, men Youz, m pa janm tande l, ni m pa janm. Mwen menm tou, pitit fi m nan se Youz li rele, tout kote m pase m mande pou li, yo di m yo pa konn moun yo rele Youz la, m pa konn kisa pou m fè ankò. M pa konnen si menm Youz m ap chèche a, si se li menm. Vwala. Bon, m pa konnen non, bon. N ap fè rechèch la ansanm paske jan l ye la se Youz m ap chèche. Nenpòt fason an fòk mwen ta jwenn Youz. Mwen menm tou si m jwenn li l ap fè m byen. Paske m anvi l. Ebyen, n ap kontinye chèche ansanm paske si nou chèche ansanm sa ka rive se menm Youz la n ap chèche toujou. Wi, sa kapab, nou pa janm konnen. Nenpòt fason, fòk nou jwenn li wi. E sa n ap fè, nou pral chèche l ansanm? Wi, n ap pral chèche l ansanm. N ap kontinye pran wout la pou nou chèche Youz paske fòk mwen jwenn Youz. Ok. N ap retounen, n ap fè wout. Li p ap netwaye bagay sa yo, li kite yo epi tout jounen l ap di, ou p ap fè travay, Lova p ap fè travay, li k ap fè travay. Poko moun sot ale nan baryè a la. An m al gade pou m wè. Kwè Lova pa gen tan pou rezoud bagay. Wi, m ap vini. Oh, bebe. Kòman w ye? M pa anfòm. Sa w genyen? Ou konnen w te di m al di manmi bagay mwen menm avè w la. Manmi pa kontan ditou non, manmi nève sou mwen. Oh! Ebyen manmi anndan? Wi l anndan wi konnya, men konnya w vin la, ou pral antre la? Oh, pa gen lechwa non baby, sa w bezwen, sa w vle? Men kisa w pral di? Ah baby ann antre pou w fè m pale a manmi. Dakò antre. Baby. E ou konn sa w pral di manmi paske. Ah, ale, li pa anndan rele manmi pou mwen non. Enben antre non. Pou m antre tou baby? Antre non, vin chita m pral rele l pou ou. Chita. Manmi! Man! Kote w? Pitit fi m, nou nan wout la vre n ap mache. Men, m ap chèche pitit fi m ki se Youz, ou menm osi w ap chèche yon moun tou, zanmi w ki se Youz. Jodi a nenpòt fason fòk nou ta rejwenn li. Li leve li sòti, li pa di m sa. Wi, paske m ta renmen jwenn pitit fi m nan kote l ye a. Wi. Solèy la cho. Mezanmi solèy la cho anpil. Nou nan wout la lontan wi, n ap mache nou pa ka Sè m nan zòn m pa kot ti zanmi. Zòn sa, Bondye voye m vin pataje levanjil patou e ayè nan zòn sa. E kote n ap viv nan yon mond ensekirite. E Jezi renmen nou, moun k ap viv nan zòn sa, Jezi renmen nou. E vini, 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 vin jwenn Jezi, remèt Jezi lavi nou. Jèn gason, jèn fi, n ap viv nan yon mond peyi ap degengole nan men nou. Si nou pa vini jwenn Jezi pou nou kache anba zèl Senyè a, anba pwoteksyon Senyè a, e lavi nou ap pase, lavi nou ap fini tankou yon kout eklè. Manmi! Wi, Lova, sa w genyen? Yon moun ki te vin kote w, manmi. Ki moun sa? M pa konnen m gen randevou a moun jodi a non, sa k pase? Mesye, m fèt la prèske rive la m pa wè sa pou m fè. E djab yo pral mande m sa? M pa kisa pou m fè non. Kòm se granmoun m ye. Ala ou! San m ap koule, araou, san m ap koule, araou, san m ap koule, m ap koule. Vini, vini, vini jwenn Jezi. Vini jwenn Jezi. Jezi renmen nou, jèn gason, jèn fi, Jezi renmen nou. Madam marye, Jezi renmen nou. Timoun yo, Jezi renmen nou. Vini, vini, vini remèt Jezi lavi nou kòm mèt e sovè. E lè nou vin jwenn Jezi sa a, nou p ap manke anyen. Nou p ap manke anyen. Grangou fini pou nou. Traka fini pou nou. Dlo nan zye fini pou nou. Soufrans yo fini pou nou. Nou konnen konbyen nou genyen, men nou pa konnen konbyen nou rete. Vin jwenn Jezi kòm mèt e sovè, e Jezi ap chanje lavi nou. Jezi ap chanje tèt chaje yo, Jezi ap chanje traka yo, Jezi ap chanje soufrans yo, dlo nan zye yo. Sa manman, frè, sè pa ka fè pou nou, Bondye ka fè l pou nou. Vini, vin jwenn Jezi, jèn fi, vin jwenn Jezi. Madam marye, vin jwenn Jezi. Jèn gason, vini remèt Jezi lavi nou. Vin remèt Jezi lavi nou. E lè nou lakay Senyè a, n ap santi n ap viv, n ap renye, n ap gen lapè, lajwa, lakominyon Sen Sovè. Alelouya! Jezi renmen nou. Moun k ap viv nan zòn nan, Jezi renmen nou. Jezi renmen nou. Remèt Jezi lavi nou. Remèt Jezi lavi nou. Remèt Jezi lavi nou kòm Mèt e Sovè. Alelouya! Alelouya! An Lova, e moun nan sa? Wi manmi. Ebyen fouti deplase m ka pale a moun nan non. Dakò. Wi, m ka ede w? Pa ki fason m ka ede w la menm? Bonswa manmi. Wi, bonswa jenòm. Men m pa wè m pral tounen m anfas ou, m pa wè pou ki rezon w ap fè mwen konsa. Pou kisa l ye la? Pafwa m te tankou jwenn a Lova. Pou m byen di w, Lova se tankou zanmi m li ye. Men parapò pou jan m wè Lova bouje tankou parapò. M gon sans ki mache pou li, men li di m konsa pou m rejwenn a manmi l anvan. Jodi a m te jis bezwen rejwenn avè w pou m te ka pale w. Oo! Waw! Nan kay la menm? Nan kay mwen an? Enben, li pa t ka fèt deyò, manmi. Oo! Men se yon timoun gen lekòl. Wi, m konnen se yon timoun ou gen lekòl. Apèn Lova antre nan fakilte. Manmi m konn sa. Poukisa? Enben, pou granmesi m ap travay la? Pou granmesi, sa k fout di w Lova pa gen papa non, e mwen t leve yo. Kote w wè yo la? M konnen se ou k leve yo. Men parapò l ka bezwen moun sou chimen l pou l akonpanye de bonè l. Jezi renmen nou, jèn gason, timoun k ap viv nan zòn nan, Jezi renmen nou, madam marye, Jezi renmen nou, jèn gason, Jezi renmen nou, remèt Jezi lavi nou, e Bondye ap chanje lavi nou an jwa, tout sa mechan an te fè an kat aktivite sou lavi nou, Jezi ap chanje lavi nou. Alelouya. Oh mèsi Senyè, tout lonè, louranj, adorasyon se pou li. Alelouya. Remèt Jezi lavi nou. Araou, san m ap koule, araou, san m ap koule, araou, san m ap koule, m ap koule. Ok jeune homme, pale m enpe de ou non. Manmi pou m eksprime m pou ou, mwen se KLT. M fini etid mwen an 2022, kounye a m nan fakilte de dwa. M ap etidye syans ekonomik. Men pa rapò yon bon lè konsa, m sot lekòl, m rankontre avèk Lova pral lekòl, li pral nan kou, paske mwen tankou pa rapò se aprè midi ke m wè l t ap soti lekòl. M te akonpanye l, li te jis tankou bezwen m kòm yon bon zanmi, men pa pou mennaj. Men pa rapò pou jan nou vini, menm si l pa di w sa, paske mwen mouvman kachèt la, m pa si renmen sa. M te jis bezwen w pou m te wè w, pou nou te jis pale anpe de sa, paske lè pa anwo pon an ap pi bon toujou. Alelouya mon rocher. Alelouya mon rocher. Alelouya gloire à Dieu. Tout glwa se pou Bondye. E sèvitè kòman sa ye? Aba nou. Kòman nou ye ti mesye? Anfòm. M wè nou kanpe byen lontan la wi. Aba nou, nou poze. Sa nap regle la ti mesye? Nap pran ti lèvan. Nap pran lèvan. E vre? Wi. Bondye renmen nou wi ti mesye. Bondye renmen nou konsa konsa. Bondye voye m vin pataje levanjil nan zòn bò isi a. Li k ba w pouvwa sa? Wi. Mezanmi, men Bondye mechan. Sa k pase? A solèy cho sa. A solèy sa? Wi, bon, se pou travay n ap travay lakay Senyè a. Pa gen solèy cho, pa gen solèy frèt pou nou travay pou mèt la. Sa dat n ap travay. Dat n ap travay. Sa k pase? M poko janm wè anyen. Dat n ap pale de Jezi, Jezi, Jezi kisa? Jezi renmen w jèn gason. Jezi renmen w frè m. Sa vle di la Jezi renmen w? Wi, Jezi renmen m. Èske w la toujou? Hein? Èske w la toujou? Bon, se travay m ap travay pou Senyè a. Oh, bèl travay. Bèl travay, bèl travay. Li ba w lajan? Wi, li ban m lajan. Li fè anpil bagay pou mwen. Wi. Oh. Se ak fè mwen menm levanjil ki anndan m lan, m vle ba ou la jodi maten an. Sa k pase? M wè pale anpil la. W ap fè yon bagay? Ara ou o zòm ap koule, ara ou. Ay fout tonnè! Zòm ap koule, ara ou o zòm ap koule, m pa wè l, zòm ap koule. Parapò m pa konn ki tankou langaj ou al resevwa m pou tankou m pa konn si se asepte m pa konnen kisa w ap fè m. Oh! Kòman sa? Men kay mwen an menm, kisa l ye la menm? Hein? Men e pa kay ou kisa l ye? Men si se te tankou yon move ide m te gen pou Lova w t ap jwenn mwen nan lari avè l k ap pale. Rete jenòm! Oh! Nan kay mwen an menm? M pa konprann, m pa, m vire wè m tounen m pa ka konprann sans sa w ap di la. Men m di w sa deja, si se yon afè tankou yon afè move m t ap regle a Lova m pa t ap janm vin la. Kòman sa? Men m di w kisa Lova ye deja wi. Ebyen pitit kiyès ou ye menm? Pale m enpe de paran w menm non. Di m non. Pou m byen di w manmi, papi m rele Papit. Yon sèten de Papit. Gen anpil moun ki rekonèt m nan zòn nan. Papit. Chofè kamyon an? Wi, chofè kamyon an wi manmi. Oh. Mezanmi, chofè kamyon t gen jenn gason sa la a? Oh oh! Men pa jenn gason, m jis vin di w yon bagay. M jis vin mete w alèz, pou m mete w okouran. Mezanmi, oh! Apa Tonya depi w gen jenn fanm lakay ou, jenn gason bezwen vini sou vye, vye, vye kanape m nan men. Men m kwè sa se yon bagay pozitif m fè, e pa yon bagay negatif. Kisa w ap di m la jenòm? Mwen menm m te predi pou timoun mwen yo pou m ka manje demen si Dye ve wi. Men kisa ki pral fè w manje demen si vre? Si yon moun li akonpanye de bonè, pa vre? Kounya la depi maten wap pale, bouch ou blanch la, m poko menm kwè ou manje menm yon bobo sèl. Mezanmi m wè depi se la pawòl de Dye map pale, m mèt fè yon jounen, m mèt fè yon ane map pale, sa pap ebranle m, paske Bondye twò gran nan lavi m. Bondye, bravo, bravo pi biblo a. Se vre? Oh, konsa menm? Paske mwen menm. Ou mèt fè yon jounen? Wi. Ou wè sa map di w la? L ap difisil pou w kwè l. Ok? L ap difisil pou w kwè. Si w te nan plas mwen, ou t ap kwè sa m ap di w la. Paske lè w lakay Senyè a, ou santi w alèz, ou santi w ap viv, ou mèt pa manje, depi w ap pataje, w ap pale pou Senyè a, Senyè a gen anpil bagay, anpil gran mèvèy li ka fè nan lavi w. Ban m di Bondye. Wè mwen menm la, m trè alèz la tou. An palan de sa, ban m di nou yon bagay. Dat n ap pale de Jezi sa. M fèt, depi lè m fèt, kounya men, kounya m gen yon bon kantite laj sou tèt mwen la. Yon sèl de kesyon, Jezi ap vini, Jezi ap vini, Jezi ap vini. Bon, janm wè retou de Jezi Kris non mwen. M renmen sa w di m nan frè m. Ebyen jenòm, di w yon bagay, Wi. wè kay mwen an la, m poko gen demwazèl, m poko gen limena ladan l. Pou jenn gason vin mande pou li. Ou tande? Men M pa ta swete w tounen la ankò. Pa ta tounen la manmi? Wi, sa w tande m di a wi. Ou kwè w ap voye Lova yon lòt kote oubyen? Kòman m ap voye Lova yon lòt kote a? M serye, se yon relasyon serye m bezwen fè, se la pou vini. Tande, m pa konprann! Jenòm, leve sou kanape m nan deyò! Mete w deyò silvouplè! Tande de koze pou mwen! Bon kote bagay sa yo sòti, hein? Oh Jezi! Ah! Tèt chaje! M pa konprann li menm non. Epi, Adje nan vye bout kay mwen an. Tout moun, tout moun reflechi yon lòt jan, m vini manman Lova. Oh, M redi. Jenòm, sòti non, sòti, sòti, dekape w, dekape w. Ban m kay mwen an. Men m ap sòti. Ban m kay mwen an rapid. Sòti. Ala de koze papa. Lage vye baryè m nan mwen.